Kisa w fè? Bon, e pa w ki eksplike. Kisa w fè, frè m? E pa w ki eksplike. Bebe! Bebe, sa w gen la? Bebe, sa w gen, bebe? Bebe, kiyès ki fè sa, bebe? Awe! Awe! Bebe, kiyès ki fè sa, bebe? Bebe, pale avè m non! Pale avè m non, bebe! Shit, man. M pa te bezwen di, man. Alright. M pa janm nan tenten m. Kòman w ta fè konprann pou moun nan wè w gen mennaj ou mèt la pou l pa pè vin koutize men. M twouve sa dwòl anpil men. Sa fè m pa t pè kreve misye men. M pa t pè kreve l papa. Sa m di w men. E fò m te kreve misye men. So, si misye pa mouri la men, fò m met gason sou mwen tou papa. Yeah men. Ha ha! Bòkò, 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 bòkò! Sa k gen la zanmi? Ah, chè men lakay la byen la men, lakay la men m poze la frè. An pasan men yo, sa w ap fè la, sa w ap fè la se men m bezwen w wi frè. M bezwen w pou vin kote m la a men. Hein! Fò n design wi monchè. Ah ok, bon travay pou w t ap fè la. Monchè men mwen te soti mèt la, se talè m vini la men. Ou konnen, fò m esplike w bagay yo kijan yo te pase men. So, ou mèt antre nan riyèl la, ba riyèl non ou jwenn nan epi ou mèt frape m ap vin ouvè pou ou men. Enben ok patnè pa m. Dakò bòkò. Tèt frèt wi. Yeah. Wi men sa se bagay sa dwòl anpil men. Si pa ka wè m avèk madanm mwen pou vin koutize m. Bagay sa m pa ka konprann li menm. Mwen kot bòkò a la. Bòkò, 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 bòkò! Bòkò, bòkò. Ah, monchè! Yo! Te vrèman bezwen w la, men. Sa dat m ap chache kay la la. Ah, monchè, bon m di w depi w prezan, sa mwen la, wi. Ann ale, ann ale, men, ann ale, men. La m poste m, monchè. Ah, monchè. La m poste m, wi, men. Ah, ou konnen. Ah, sa w ko wè la, sa w ko wè. Ou panse, wi. Ou panse, wi. Oh, tèl wè, tèl wè. Kay pou ou, monchè. Kay pou ou, kay pou ou. Pitit ou wi papa. Oh oh! E ou menm? Wi papa. Te bezwen mwen? Wi papa. Non, depi ou vin la, mwen poukisa ou vini? Chita non, ou mèt chita. Sa m pa wè w nan kay la? Ou konnen depi m vin la, m vin regle pwoblèm papa. Non, bon mwen, m gentan wè poukisa ou vin la. Vin. M fèmen. Paske fò m te ka elimine misye menn. Paske imajine w mèt la pou gen madanm ou pou nèg ap koutize l menn, bay tripotay sou do. Li pa dous. Li pa dous menn. Mon frè, ou pa monchè konn kiyès mwen ye monchè. Ou konn kiyès mwen ye, yon kadè monchè. Ah monchè m konnen. Ah monchè, yon kadè. M konnen w t ap jere m. Monchè, sa k pase la, ou konnen pwoblèm pa janm pa sou mwen. E sa fè m di yon moun, depi w ranse, pou bal ou. Paske e djaz la tou toujou la. Djaz la toujou la mèt la. Se sa, se sa. Se nan bagay sa pa nan jwèt monchè. Pa nan jwèt, 1 2 pa pa da. Kounye a sa m rele w pou m bezwen la men fò m esplike w efè a men. Monchè pandan m sou plas la m prale, epi mennaj mwen rele m ba w, li di cheri m bezwen w rive kote m anba ti pye bwa a. Epi m rive, epi li di gon nèg k ap koutize l. M mande l non nèg la, se Kelly. Tandiske Kelly fè travay sa. Ah monchè ou konn Kelly monchè. Woy. Ah m pa ka ede w m vide bal sou li baz. M fè l chante anba bal. M te tande w bri kouri nan afè Kelly la pou bagay sa deja nou la ou lòt. Monchè yo poko fache la pou yo vin pran m. La pou yo vin pran m pou montre a sa sa l ka fè. M rele w la e baz mwen la Sa la pou moute l la frè mwen, m konnen w ka ban mwen 1 2 pa padap la frè m, pou moute l pou mwen la men. Jis di m kilè epi pou n frape men. Paske men fò m met gason sou mwen nan zòn nan men. Sa w panse men? Nèg sa yo gen fò n moute, fò m moute l vre, men. Vire bò l mwen. Fò m moute l, men. Djak, pa met bouch la sou mwen, bagay sa yo. Ok, ok. Ou pa bezwen pè monchè, ou pa bezwen pè. Bon, ou pa nan jwèt. Ok, ok, men. Ebyen, kilè w vle moute l la? Lè w vle a, papa. Si w vle m kounya a, mwen ka al lakay ou pou mwen sèvis baton. Men depi w ka al lakay mwen kounya a. Ah monchè, nou pa nan sa, pran ti tan mwen lapè a. Ok, ok. Nou pa nan sa monchè. Wi, papa. Ki fòm de respè w vle ak sa nan men? Wi, papa. Jodi a menm, papa. Ou konn sa w ap fè? Ou mèt ale. Tande? Wi, papa. L ap mouri a midi pil, tande? Ok, papa. Lè l fin mouri, w a vin kote m. Ok, papa. Pè a men mwen, men mwen, men djaz la. Nou pral lage la. Se m bezwen lijan. M bezwen lijan. Ah, ou alò. Ann ale pè a. Pa fè m, pa fè m. Ann byen. Voilà. Tatiana, vin jwenn mwen. Mèsi matant. Non men matant. Chita non. Bon Kadyalòg pitit, pou pale m pale w Kadyalòg, m di w ke pa monte sou plas la, plas la se yon danje li ye Kadyalòg, epi m ap chèche w lè m ap mande pou yo di m ou rive sou plas la, kisa w t al fè sou plas la Kadyalòg, di m non. Ou konnen matant, jis bon, m te sot andeyò, m te fè yon ti mache, m te fè yon vire sou plas la, m pa t ka di w se sou plas la m te ye, m te oblije ba w manti a, m te di m alantou a. Jis, m pa wè sa gen anyen non matant, paske fò m konn zòn lan byen. Kadyalòg pitit poze w, mwen k matant ou, menm zòn nan m pa konnen. Gon jèn fi nan zòn sa, depi se jèn gason l fè rankont avè l, jèn gason an pèdi vi l wi. M pa ta renmen pou soti andeyò, lè sè m pran nouvèl pou l tande w vin lakay mwen pou pèdi vi w. Poze w tande Kadyalòg. Poze w tande. Paske m tande non w deyò a, m tande non w ap site deyò a bò plas la. Poze w. E ni pa fè sekrè avè m, esplike m jan sa ye. Bon, matant, ou byen di w vre. Wi, gon ti fanm. Jis, m ap file. M konn nèg sot andeyò, m ap file ti fanm nan. M ap file ti fanm nan. Jis yon bèl ti fanm, m renmen ti fanm nan. Jis, jan w tande ou di sa, fanm nan, ti fanm sa pa jwe, chak nèg li jwenn, li touye nèg yo. Jis, bon, m pa konnen, sèlman Bondye ap pwoteje m, m se nèg andeyò tou. Konsa l tou ka rive. Li pa kapab. Pa genyen matant. Pitit, m pale w. Ou konn sa m ap di w? Avanyè ou vin nan Pòtoprens. Mwen m te la iks tan. M ap mache sou 13 pou m pa pile 14. Ou poko menm bwè dlo nan Pòtoprens, ou gentan wè fi, ou gentan ap file fi. Sèl bay poze w, si m di w sa, ou ka di se paske matant ou pa vle w vin lakay li. Ou pa di pou pa di matant ou pa vle w vin lakay li, Poze w tande pitit, poze w pou pa ale epi de pye devan. Pase jèn fi sa ou wè k lage a la k tounen sòsyè, k ap manje jèn gason an pitit mwen. M pa ta renmen w pèdi vi w non. Yo pa konn ki dje sa. Mwen menm. Eh! Bon se a sa m fè lajan m. Eh! Eh! Wè kounya sa wè nan de pla men m yo ye. Yo pral konn jòj pitit. Pase baz. Bay nèg ki renmen fanm pase. Nèg mezi, m ap pale devan men. Men yon, men la, li se yon bèl grenn mesye. Bonsoir. Kòman w ye? M anfòm wi. Ou byen? Gras a Dye. Yo, bonswa bèl timoun. Bonswa. Sa k pase menm, kòman w ye? M anfòm. Ya, ou konnen m gen ti renmen. Vrèman? Wi men, depi lè m wè w la menm m santi tout cheve nan tèt mwen ap tresayi men, sof ke m renmen w men. Kounye a w wè m nan tout cheve nan tèt ou gentan tresayi an? Ah wi, cheri ou konnen. Papa, yo wi. Ya, sa k gen cheri? Ok, bon, non pa m se Kendji. E ou menm? Non pa m se Jessie. Oh Jessie, anchante Jessie. Mèsi. An pasan e sa, ou bèl anpil bagay, m pa konnen kòman, èske m ap ka gen nimewo w bagay sa yo? M pa gen pwoblèm. Ebyen ok. Ok. Nimewo a se 31 93 93 74. Dakò. Kendji. Ebyen ok Jessie. M ka fè yon ti manyen w? Bon, pa gen pwoblèm non cheri, ou konnen m renmen w anpil. Ebyen ok. Ebyen pa gen pwoblèm non cheri. Hey! Fanm sa baz. E pa enbesil konsa. A kolonn sa gen menm. Bon fanm nan renmen fanm nan. Fanm sa. Kon li gon djab sou li la. Pale de bagay djab menm. Ki fanm ki bagay djab? Yo fanm nan pa gen djab papa. Yo m renmen fanm nan anpil wi menm. Yo wa banm nouvèl. Ma tande e la m ye. An yon fanm konsa la. M ap fè w sin e w avè m. Yo kolonn. Gwo bagay sa rive w la a. M pa konn anyen frè m. Baz, m pap ba w manti, m pa wè moun ki renmen fanm ki mwen non baz. Kòm ou renmen fanm, sa w renmen ladan l ou mouri. Mwen menm m sot Jeremi m pap bay moun, m pap bay fè piyay sou mwen. Ah bon, antoulèka, mwen m pa rete, m ale frè m. Non monchè, m ale papa. Oh Samy! Tann dat m pa wè w menm. Mwen regle men. Poze baz, nan byen pase. Kyè, yon bagay yo la n pa ka konprann. Nan apiye nou non men. Sa fè lontan wi menn. Li vre menn, gen lontan m pa wè w la. Jan m wè misye menn, misye mawon menn. Konnen ko, nèg ap regle ti bagay atis yo, nèg pa gen tan. Kyè, mwen renmen ti bagay atis mwen tou menn. Ah. Kyè, tout bagay gen pou pale, pa ti sezisman m sot fè la. Sezisman li la baz. Kyè. Zòn nan pa bon. Al genyen menn. Tchè, avan yè m chita avèk Kendji, ou konn Kendji wi? Wi, m konn Kendji, nèg lèd la. Pa vle di nèg a lèd. Kounya, ou konn misye renmen fanm. Wi. Misye wè yon demwazèl. Kèt, ki demwazèl sa rele ankò a? E pa Jessie? Yeah, Jessie. M tande bagay la wi baz, m tande misye pa Jessie. M rele demwazèl la. Misye rele l tou. Kounya menm pran yon mòd, yon dwòl sant. Wi, bagay sant mistik. Wi, bagay sant, yo di m sa, wi, sant mistik menm. Misye ap pale a fanm nan. Mwen menm ki ta pral pale avè l, m tou pa pale avè l ankò. Misye ale l ap pale. Kounya m rale kò m pran sant bagay la tout m ap fè misye sin. Misye egare, m pa konn se bagay mistik la. Bon, ou konnen moun nan zòn sa yo tripotay baz. Yo gentan di misye gentan renmen a manzè deja man. Ti pale sèlman baz. Ebyen men. Ti pale ou te wè a fè. M pa konnen si e semèn sa, si e lòt semèn, misye ap mouri kanmenm paske fanm sa pa nan jwèt a moun. Yo di sa, men yo tou le 3 konsa baz. Ebyen yo plizyè, konbyen yo? 3? E yo 3 baz, wè. Ebyen misye cho. Gon Jesi, gon Dadoun. M pa fin twò chonje non lòt la non. Li fè Alagasòn. Li fè Alagasòn e yo 2 ak fè Alagasòn baz, wi. E tou limen yo ye nan zòn nan. Oh, yo mechan wi baz, yo sadik frè. Sa k mache fè pou M ta pral rive, m pap rive ankò. Ah, yo mechan baz. Mwen baz, m pap ba w manti freo, m pap janm pran nan kou sa non frè. Mwen menm Varye k ap pran nan kou sa, jan m konnen m entèlijan. Yo genlè fou baz. Yo menm non, an pa m t ap rive la menn, nan pa gen Ou ap boule menn. An la m ap moute la, m byen gran kou la. M deyò. Ou pa genyen lakay ou a? Ah, fi a w t ap di m si w genyen. Ah, bon m di w m pa genyen menn. Kyèt, gad on Varye mesye, misye pa janm p ap mande non menn. Oh! Gyèt! Hey! Gad on zòn mezanmi. Yo, Antoine, sa k gen menm baz? Oh, sa k gen Samy? Poze nèg, m pa wè w menm non frè. Ah, ou konnen m poze. Men w ap byen pase men. Ou konnen. Yo, m gen zen pou ou apa. Ah, baz, m pa nan zen. Ah. M pa nan tripotay. Yo baz, zòn nan e zòn nou l ye frè. Zòn nou l ye. Ou konprann, sa vle di menn depi gon bagay k ap pase nan zòn nan frè fò w konnen l baz. Men, fò w konn sa. Ou konn kijan zòn nan fonksyone. Konn kòman Mwen menm, m konnen baz, m pa vle pete tèt on moun bò isit la, papa, e sa k fè m poze m nan yon stil, m pa bezwen pou m al nan tripotay ansanm avèk ou pou pa mete m nan zen. Men baz, gen zen frè. Sa k gen menm, di m, di m. Yo menn, yo di m gon ti patnè nan zòn nan baz ki fenk mouri la frè. Men sa vle di m pa fin konn moun nan non, men sa vle di yo di yon fanm ki touye l frè. Oh! M te gentan di w sa. M te di w m pa nan zen. W ap bay, w ap vin di m yo di, ou pa ka di kiyès ki touye l, ou pa ka di m. E di yo di m baz. W ap di m m pa nan zen papa, pa mete m nan zen, pa mete m nan zen papa. Ok papa. Fò w pridan wi papa, pa mete m nan zen menn. Menm di w sa nèg. Konprann menn. Sa vle di menn, m te vle just konnen menn si e tout bon, paske m tande yo di patnè a mouri vre, men m pa konn kiyès. Men si patnè a mouri papa, ou menm ou sipoze pridan wi, paske m konnen yon jilè touye bò isit la, paske ou konnen gen 3 medam bò isit yo ki pa nan tenten, medam sa e jèn gason yo ap manje. Enben yo gen pou yo manje yo tou baz. Wè mwen menm m soti, m mande kouzen m. M soti, m al byen lwen, m al flannen, si m bezwen yon fanm, mwen pran l byen lwen papa, lè m ap vin nan zòn nan tout je ap fistre. Men bò isit, medam bò isit yo papa, m pa ladan yo frè. Pridan wi papa, sa k genyen menm? Pa fè jènjan. Ok, kòm m pa konnen, n ap pale, m ap rive kay kouzen m nan la menn. Pou m konfime si ba yo ap lon vre. A ki kòlè m pral fè misye a? Magouyè sa, si m jwenn li a yon fanm anlè, ou genlè panse m pap tou kase tèt tounen. Ok, papa. N ap jere may nou ansanm. N ap ale. Yes, yes. Ava nou. Ah, bon, nan fòm chita men, kè nou pa kite anyen la. Ou te kite m manje la? A di chanje se mwen ki moun pou fè m manje la. Bon, konnen kote w ap jwenn kòb la, men. Ou kote e ou soti. E ou soti, freo. Chè deyò pa gen anyen non baz. Anyen, w ap boule kòb. M vole isit, m vole laba, men m pa jwenn anyen. Sa w ap di m la? Pa solèy la deyò a. M tèlman fatige men. Chak jou leve mache m pa wè anyen, men mon sachè nwa w pa pote. Monchè an palan de sa, ann kite koze, ann pran kantik. A pa m tande yon eleman k tonbe nan zòn nan. La? Wi. Sa e blag li ye monchè. O! Kòman e blag la? Kòman e chak ou leve ou flannè bò isi a? Ou di sa e chak jou mesye gason. Men m pa gen tan, m pa gen tan menn. M konnen m gen dè aktivite pou m al regle anba a men m pa gen tan. Vwala, yo pa ka rive sou mwen menm. Ayè yo konnen mwen nenpòt depi yo fè erè m ap tire yo, m gen zam. Wi men sa lè yo pa ka rive sou nou. Kòman ta fè konprann pou jenn gason konnen de, yo konnen de a se pa moun k ap vin di yo. Yo di zòn nan pyeje ak 3 medam sa yo piga yo rive sou yo. Epi pou medam konnen medam yo menm si yon nèg chwazi rive. Mwen panse kèk bandi k vin nan zòn nan touye yo medam. Ah nou pa nan fizye fanm. Nou konn a kisa a kisa n ka fizye fanm monchè. Tande non. Wè 3 medam. 3 medam yo ye. Depi yo kote yo rive sou w la baw. Swa yo manyen w ou tonbe. Yo kotize w ou renmen avè yo apre yon ti tan yo vann ou. Se metye sa yo. Men mwen m pap baw manti yo pa ka rive sou mwen yo genlè konn kiyès m ye nan zòn nan. Antouka frè mwen, al ti rad sou ou menm. Wè jodi a e ou ka fè m manje papa. Mwen menm. Oh.